N al fè l jan n kapab la menm. N al gade mwen si n ka. Nou pral fè yon ti pale avèk konpanyòn nou sa, konpanyòn de travay nou. E ke n ap travay yon sèl kote nan menm domèn nan. E se te la m te ye. Ann pale a misye. Se pa m sa k gen la. Sa k ap fèt patnè? E nou vle fè yon ti pale avè w la, m pa konn si l ap posib. Non, li pa difisil non. Ok. E jan de travay sa w ap fè la menm, èske se a yon enjenyè oubyen yon mayèt, jan di sa, yon fòmann ann Ayiti ou te aprann li? Jis avèk yon fòmann m aprann li. M pa aprann li avèk enjenyè. Ni se pa avèk yon enjenyè, ni e pa kòb m peye pou m aprann sa m ap aprann nan. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. Se jis m aprann li, se kòmsi ke jan yo di l Ayiti ankò, mannèv m te ye, m vin, pandan m mannèv la, gen yon sistèm yo di tèminadòl, m vin aprann tèminadòl, epi m vin aprann pegamèk la. Apre ankò, m vini m aprann poze blòk. Ok, ok. Men se pa yon kòb m peye pou sa. Okontrè, menm lè m ap aprann bagay sa yo avèk moun m aprann li an, okontrè, l mete sou kòb mwen an ban m plis toujou. Oh, se pa yon kòb m peye pou li. Yo peye w kòb pou sa w ap fè a, yo oblije peye w de sa w ap aprann nan ankò. Egzat. Egzat, se bò lakay nou, se peye m te sipoze peye. E peye m te sipoze peye nan bò lakay mwen. E konbyen tan w gen depi w la? Monchè, m p ap ba w manti, m vin isi 2014. De 2014 a 2015. Bon, m bòs 2015. Ok, ok, ok. Yeah. Men ok, dakò, mwen pa gen pwoblèm. Ebyen. Mèsi. Kenbe la. Respè la. Ale, bye. Ala, men nou sot fè yon ti pale kontan travay nou, la men n ap gade. Sa se nan zòn nan kapital la menm, w ap gade la. Sa se yon zòn ki fèk ap evolye, men la. E la n ap pale a dirijan peyi lakay nou. E kote pèp vle travay. E frè pa m, n ap tounen sou ou ankò wi. E nou gon ti bagay nou pa mande w. Si w t ap voye yon mesaj pou jèn lakay nou nan peyi nou, kisa l t ap ye? Monchè, jèn lakay mwen yo, sa m t ap voye di yo, lè y ap aprann Ok. bagay la Ayiti. Se byen, se byen. Lè apre lè yo fin aprann li, yo pati, yo vin nan lòt peyi, ke yo pa ka travay sou sa y aprann nan. Mwen menm se sèl bagay m t ap mande pou dirijan m yo ta aprann. Ok. E pou yo ta toujou mete nan tèt yo. Dakò. Si w aprann yon bagay nan peyi w la, lè w al nan yon lòt peyi ou ta sipoze travay sou metye ke w genyen an. Dakò, dakò. Paske w ap imajine w menm, gen anpil jèn m jwenn. Lè yo vin bò kote m, yo fèk sot Ayiti, y ap di m yo konn met blòk, yo konn sesi, men manti. Rezon sa k fè m di yo manti paske yo pa ka mete blòk la menm jan ansanm avèk nèg isi jan yo mete l la. Plan nan lè yo kenbe l, sa yo di tiwèl la. Ou jwenn yo diferan. Se yon bagay diferan. Yes, se yon bagay ki diferan. W ap jwenn yo refè bak ankò, se kòmsi yo tounen yo tounen sa k rele. Ok, ok, ok. Kòmsi se yon timoun ki te nan. Yeah, ki te nan, ki ta fè tèk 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 kon timoun yo. Ok, ok. Men dakò, papa, pa gen pwoblèm non. Mèsi, mèsi pou enfòmasyon. Ok, ok. E n ap di w kenbe la. Dakò, dakò. Respè. Sa se ajudan tou, a vre? Yeah, sa se mannèv mwen an. Se ayisyen sa nou wè nan wi. Men kanmenm se konpanyèl nou e konpanyèl de travay nou, nou pa gen pwoblèm. E se ayisyen, se ayisyen, nou pa gen pwoblèm. Sa k gen la zanmi pa m? Anfòm? Pa gen pwoblèm, n ap pale. La se tout travay ayisyen an fè, w ap gade. E se bèl travay, bèl travay, bèl travay. Dirijan lakay nou, ann kenbe men nou, ann leve tèt pèp la devan tout lòt nasyon. Dakò? N ap al fè l jan n kapab la menm. N al gade mwen si n ka. Nou pral fè yon ti pale avèk konpanyòn nou sa, konpanyòn de travay nou. E ke n ap travay yon sèl kote nan menm domèn nan. E se te la m te ye. Ann pale a misye. Se pa m sa k gen la. Sa k ap fèt patnè m? E nou vle fè yon ti pale avè w la, m pa konn si l ap posib. Non, li pa difisil non. Ok. E jan de travay sa w ap fè la menm, èske se a yon enjenyè oubyen yon mayèt, jan di sa, yon fòmann ann Ayiti ou te aprann li? Jis avèk yon fòmann m aprann li. M pa aprann li avèk enjenyè. Ni se pa avèk yon enjenyè, ni e pa kòb m peye pou m aprann sa m ap aprann nan la. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. Se jis m aprann li, se kòmsi ke jan yo di l Ayiti ankò, mannèv m te ye, m vin, pandan m mannèv la, gen yon sistèm yo di tèminadòl, m vin aprann tèminadòl. Epi m vin aprann pegamèk la. Apre ankò, m vini m aprann poze blòk. Ok, ok. Men se pa yon kòb m peye pou sa. Okontrè, menm lè m ap aprann bagay sa yo avèk moun m aprann li an, okontrè, l mete sou kòb mwen an ban m plis toujou. Oh, se pa yon kòb m peye pou li. Yo peye w kòb pou sa w ap fè a, yo oblije peye w de sa w ap aprann nan ankò. Egzat. Egzat, se bò lakay nou, se peye m te sipoze peye. E peye m te sipoze peye nan bò lakay mwen. E konbyen tan w gen depi w la? Monchè, m p ap ba w manti, m vin isi 2014. De 2014 a 2015. Bon, m bòs 2015. Ok, ok, ok. Yeah. Men ok, dakò, men pa gen pwoblèm. Ebyen. Mèsi. Kenbe la. Respè, papa. Ale, bye. Ala, men nou sot fè yon ti pase kote la nou, la men n ap gade. Sa se nan zòn nan kapital la menm, w ap gade la. Sa se yon zòn ki fèk ap evolye, men la. E la n ap pale a dirijan peyi lakay nou, e kote pèp vle travay. E frè pa m, n ap tounen sou ou ankò wi. E nou gon ti bagay nou pa mande w. Si w t ap voye yon mesaj pou jèn lakay nou, nan peyi nou, kisa l t ap ye? Monchè, jèn lakay mwen yo, sa m t ap voye di yo, lè y ap aprann bagay la Ayiti. Se byen, se byen. Lè apre lè yo fin aprann li, yo pati, yo vin nan lòt peyi, ke yo pa ka travay sou sa y aprann nan. Mwen menm, se sèl bagay m t ap mande pou dirijan m yo ta aprann, e pou yo ta toujou mete nan tèt yo. Dakò. Si w aprann yon bagay nan peyi w la, lè w al nan lòt peyi, ou ta sipoze travay sou metye ke w genyen an. Dakò, dakò. Paske w ap imajine w menm, gen anpil jèn m jwenn, lè yo vin bò kote m, yo fèk sot Ayiti, y ap di m yo konn met blòk, yo konn sesi, men manti. Sa k fè m di yo manti, paske yo pa ka mete blòk la menm jan ansanm avèk nèg isi, jan yo mete l la. Plan nan lè yo kenbe l, sa yo di tiwèl la. Ou jwenn yo diferan. Se yon bagay diferan. Yes, se yon bagay ki diferan. W ap jwenn yo refè bak ankò, se kòmsi yo tounen yo tounen sa k rele. Ok, ok, ok. Kòmsi se yon timoun ki te nan. Yeah, ki te nan, ki ta fè tèk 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 kon timoun yo. Ok, ok. Men dakò, papa, pa gen pwoblèm non. Mèsi, mèsi pou enfòmasyon. Ok, ok. E n ap di w kenbe la. Dakò, dakò. Respè. Sa se ajudan tou, a vre? Yeah, sa se mannèv mwen an. Se ayisyen sa nou wè nan wi. Men kanmenm se konpayèl nou e konpayèl de travay nou, nou pa gen pwoblèm. E se ayisyen, se ayisyen, nou pa gen pwoblèm. Sa k gen la zanmi pa m? Anfòm? Pa gen pwoblèm, n ap pale. La se tout travay ayisyen an fè, w ap gade. E se bèl travay, bèl travay, bèl travay. Dirijan lakay nou, ann kenbe men nou, ann leve tèt pèp la devan tout lòt nasyon. Dakò? N ap al fè l jan n kapab la menm. N al gade m wè si m ka. Nou pral fè yon ti pale avèk konpanyè nou sa, konpanyè de travay nou. E ke n ap travay yon sèl kote nan menm domèn nan. E se te la m te ye, ann pale a misye. Se pa m sa k gen la. Sa k ap fèt patnè m? E nou vle fè yon ti pale avè w la, m pa konn si l ap posib. Non, li pa difisil non. Ok. E jan de travay sa w ap fè la menm, èske se a yon enjenyè oubyen yon mayèt, jan di sa, yon fòmann ann Ayiti ou te aprann li? Jis avèk yon fòmann m aprann li. M pa aprann li avèk enjenyè. Ni se pa avèk yon enjenyè, ni e pa kòb m peye pou m aprann sa m ap aprann nan la. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. Se jis m aprann li, se kòmsi ke jan yo di l Ayiti ankò, mannèv m te ye, m vin, pandan m mannèv la, gen yon sistèm yo di tèminadòl, m vin aprann tèminadòl, epi m vin aprann pegamèk la. Aprè ankò, m vini m aprann poze blòk. Ok, ok. Men se pa yon kòb m peye pou sa. Okontrè, menm lè m ap aprann bagay sa yo avèk moun m aprann li an, okontrè, l mete sou kòb mwen an ban m plis toujou. Oh, se pa yon kòb m peye pou li. Yo peye w kòb pou sa w ap fè a, yo oblije peye w de sa w ap aprann nan ankò. Egzat. Egzat, se bò lakay nou, se peye m te sipoze peye. Peye m te sipoze peye nan bò lakay mwen. E konbyen tan w gen depi la? Monchè, m p ap ba w manti, m vin isi 2014. De 2014 a 2015. Bon, m bòs 2015. Ok, ok, ok. Yeah. Men ok, dakò, men pa gen pwoblèm. Ebyen. Mèsi. Kenbe la. Respè, papa. Ale, bye. Ala, men nou sot fè yon ti pase kote la nou, la men n ap gade. Sa se nan zòn nan kapital la menm, w ap gade la. Sa se yon zòn ki fèk ap evolye, men la. E la n ap pale a dirijan peyi lakay nou, e kote pèp vle travay. E frè pa m, n ap tounen sou ou ankò wi. E nou gon ti bagay nou pa mande w. Si w t ap voye yon mesaj pou jèn lakay nou, nan peyi nou, kisa l t ap ye? Monchè, jèn lakay mwen yo, sa m t ap voye di yo, lè y ap aprann bagay la Ayiti. Se byen, se byen. Lè apre lè yo fin aprann li, yo pati, yo vin nan lòt peyi, ke yo pa ka travay sou sa y aprann nan. Mwen menm, se sèl bagay m t ap mande pou dirijan m yo ta aprann, e pou yo ta toujou mete nan tèt yo. Dakò. Si w aprann yon bagay nan peyi w la, lè w al nan lòt peyi, ou ta sipoze travay sou metye ke w genyen an. Dakò, dakò. Paske w ap imajine w menm, gen anpil jèn m jwenn, lè yo vin bò kote m, yo fèk sot Ayiti, y ap di m yo konn met blòk, yo konn sesi, men manti. Rezon sa k fè m di yo manti, paske yo pa ka mete blòk la menm jan ansanm avèk nèg isi, jan yo mete l la. Plan nan lè yo kenbe l, sa yo di tiwèl la. Ou jwenn yo diferan. Se yon bagay diferan. Yes, se yon bagay ki diferan. w ap jwenn yo refè bak ankò, se kòmsi yo tounen Yo tounen sa k rele. Ok, ok, ok. Kòmsi se yon timoun ki te nan. Yeah, ki te nan, ki t ap fè tèk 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 kon timoun yo. Ok, ok. Men dakò, papa, pa gen pwoblèm non. Mèsi, mèsi pou enfòmasyon. Ok, ok. E n ap di w kenbe la. Dakò, dakò. Respè. Sa se ajudan tou a, vre? Yeah, sa se mannèv mwen an. Se ayisyen sa nou wè la wi. Men kanmenm se konpayèl nou e konpayèl de travay nou, nou pa gen pwoblèm. E se ayisyen, se ayisyen, nou pa gen pwoblèm. Sa k gen la zanmi pa m? Anfòm? Pa gen pwoblèm, n ap pale. La se tout travay ayisyen an fè, w ap gade. E se bèl travay, bèl travay, bèl travay. Dirijan lakay nou, ann kenbe men nou, ann leve tèt pèp la devan tout lòt nasyon. Dakò?